Gen de travay, sitou restoran oubyen otèl, ki desperately bezwen moun, epi moun sa yo y ap sponsorize yo pou green card. Konpayi sa yo itilize EB3 Green Card Sponsorship Program nan. Yo peye 18 dola pa lè. W ap touche byen, epi w ap jwenn green card ou. Ou konn ki state n ap kòmanse, m ap lage bagay yo. Sa e dènyè poul m ap ban nou, aprè sa se nou k pou kontakte m nan 718 749 76 pou pran yon pakej avè m pou m ka ede w, pou m ka chita avè w, pou m montre w kijan pou fè yon entèvyou, kijan pou reponn kesyon pou w ka jwenn djòb sa. 18 dola pa lè. Massachusetts. Massachusetts pitit, nou di k pa gen travay lan. Kounya la, gen yon konpayi, yon restoran ki ap bay dishwasher, moun ki lave asyèt yo, l ap sponsorize yo pou yo jwenn green card yo. Moun ki ap elijib pou ka aplike pou travay sa yo, se moun ki sou sòl lan, sou tè an, Etazini legal. Ki vle di ou gen papye travay. Tout moun Biden yo ka patisipe. Tout moun ki pase sou fwontyè lan, ki gen yon estati, menm si l tanporè, legal, ou ka patisipe, men yon jan ke ou ka jwenn green card ou, lave asyèt. Hein? Fanm pèp la.